pase, nou p ap janm trayi san nou. San nou se san Aristide, li menm ki rasanble nou. An nou fè tout ansanm fè youn. Nou kapab. Nòmalman m salye wa Doktè Jean Bertrand Aristide kote l ye a k ap tande nou la, nou menm militan Lavalas yo, nou menm jèn ki soti anndan òganizasyon Fanmi Lavalas yo, nou menm baz 45 nou menm nou fonde la, nou menm nou kanpe dèyè barikad nou, nou kanpe n ap goumen Ariel, Ariel moute gaz la nan peyi a, nou menm nou kanpe pou n batay Ariel pou n di non Ariel sa p ap pase, nou mande depa Ariel fòk Ariel ale. Kite peyi a ba nou. Yeswa yo vini, yo fè, e pa de masakre yo pa masakre nou, yo tiye plizyè moun nan baz nou. Nou kanpe, yo tiye 4 moun nan baz nou, yon fi, 3 moun, 3 gason. Nou menm nou kanpe dèyè barikad nou, nou di, kòm yo te di barikad la se avni nou, nou kanpe dèyè barikad nou, nou menm, pou n batay a vòlè sa yo. Mèsi laprès. E ki mesaj w ap lanse bay Dèlma 32, 33 yo menm ki kanpe? Bon, mesaj m voye bay tout. Barikad yo leve machin nan lari. Kòmanse de ba Dèlma, militan ba Dèlma, de Dèlma 1, Dèlma a 2, Dèlma a 2, Dèlma a 3, Dèlma a 4, Dèlma a 5, Dèlma a 6, Dèlma a 7, Dèlma a 8, Dèlma a 9, rive jous Dèlma 45. M di tout militan yo, kanpe dèyè barikad nou, kanpe nan mouvman an, a tout jèn, tout jèn ki nan peyi a, nan tout kat kwen peyi a, kanpe dèyè barikad nou pou n batay kont sistèm vòlè sa yo. Nou p ap obeyi, nou p ap obeyi, nou p ap obeyi, nou p ap obeyi. Tout ansanm fè youn, se lòd Aristide te pase. Nou p ap janm trayi san nou, san nou se san Aristide, li menm ki rasanble nou, fòk nou tout ansanm fè youn. Swa konstate, yè swa nèg yo nan retire barikad, gen yon ekip medam nou konnen Dèlma 45, yon ekip medam se pwostitiye yo ye, depi l fè 6 è yo pran lari a yo vin bwase avèk sa Bondye ba yo a. Ebyen yè swa nan leve barikad. Nèg yo arive fiziye 4 ladan yo. E yo pa menm kite yo atè menm, gen pa fin mouri yo tou leve yo mete nan pèl bako a, tou lage yo nan kamyon an. Se ranblè. Si w ap gade baz la la e tou bal. E di nèg yo fiziye yo, yo tire nan baz la, yo tire 4 la men 5 lan n ap di yo 5 lan e 5 pou lanfè. Yo tire nan 4 la n ap di yo 5 lan e 5 pou lanfè a. Paske nou menm nou prè pou n batay Ariel jis nan zo. Donk yè swa la, e kiyès ki fè zak sa lapolis? Se te 3 kòt atè a, se te swat. Idmo epi nèg krèm e ble yo. Men kisa k ta pral ensilte nèg yo pou yo tire katouch eske. Pa gen anyen ki ensilte yo depi yo wè barikad la se bal depi yo jwenn yon grenn moun yo fiziye w yo tou mete w nan kamyon an y al avè w. Donk yè la anviwon gen anviwon 4 moun ki pèdi lavi. 4 moun, 4 medam lari yo, medam pwostitiye atè nan Dèlma 45 la yo la. Epi yo pran 2 jèn gason nan lari a k ap mache desann yo tou pran yo mete l anba kòp la tou al avè yo paran yo pa menm konn kote yo ye pou jiskaprezan n ap mande jistis pou yo. Èske nèg sa yo pran se moun ki ta fè Moun k ap chache manje pou yo manje paske yo konnen pa gen anyen pou yo manje, se jis nan kafou 32 a t gon bagay yo oblije ap desann epi al kwaze avèk bann malfwa yo k ap leve barikad men yo jwenn pa yo tou nan men yo. Nan ki lè konsa evènman sa ap fèt? Bagay dizè, onzè yo konsa. Mesaj n ap voye bay tout militan nèt de ba Dèlma rive Dèlma 32, Dèlma 34, Kafou Rezistans, Dèlma 45, 47, 40 A, 48, 95, 83. Si nou kite Ariel nan semèn lendi sa a, jwenn lari a fonksyone byen l ap vin fizye nou tout paske l gentan wè n ap jete l. E l konnen n te tiye Jovenel, nou ka tiye l tou. Alò se pou nou mete grenn pou nou fè yon batay avè l bwa kale. Eslogan batay la sa se yon batay bwa kale. Si Ariel pa ka ale, nou pral touye l nan la a nan 60 lan. Ariel di jedi konsa si l pa pwòpte Dèlma l pap gen pouvwa. Jedi mete kò makout yo deyò pou yo fizye nou. N ap di Ariel nou pa byen mèsenè pou li li menm. Bon midi la n ap tann jedi la pou n al frape jedi chaje biznis Dèlma. Jedi lè pou l bay Dèlma pou n bay pitit Dèlma, majistra Dèlma. Jedi pa moun Dèlma n ap rache l, rache manyòk la met atè. Son bagay konsa l ye depi se moun k avèk Ariel tout peze souse nan pouvwa a tout sistèm nan nèt n ap oblije chavire l n ap di pèp la konsa aprann sa tou. Yo met Ariel devan nou pou n goumen avè l, men se pa sèl Ariel n ap goumen. Ariel se premye sib la. Men apre sa, gon mas dèyè ankò pou n tou chavire. Ariel se chemen an. Ariel ba nou chemen an. Paske depi n fin jete sistèm sa, n ap tou met Aristide wa. Alèz, alèz, alèz. Se bagay konsa l ye, se Aristide ki pou wa pou met peyi sa nan yon bon chemen. Epi n ap di mèsi tout jounalis, televize, ekri, k ap gade tout sa k ap fèt yo la epi ba nou kouraj, nou konnen sa fòs laprès, nou ka batay. Epi n ap di tout moun nèt, baz 45 kanpe la li menm min barikad li leve byen wo e l ap moute l pi wo toujou. Nan labou Dèlma 32 ou rete. Se nan labou Site Solèy ou rete. Nan labou Lasalin ou rete. Ebyen, lè ke ou vin tire sou yon frè ou, paske yo ba w de 3 mil goud, de 3 mil goud lan pral fini. On nèg nan lapolis, ki gen chans gen yon ti RAV 4, swa yon fanmi ki te fè l kado l, oubyen konnen l nan move zak. Paske sistèm nan pa ba lapolis dwa pou l ta menm posede yon motosiklèt. M pa ta di se yon machin. Lè ou gen chans ou te gen yon ti RAV 4 ou menm, ou te konn full li pou 600 dola. E pou 1200 dola ou pral full li wi. Kote ou pral fè l? Pou met gaz ladan l. Ou pral nan move zak? Ou pral nan kidnapin? Nan kisa ou prale? Hein? Nan move zak ou pral fè? Ou pral nan kidnapin pou full ti RAV 4 ou a? Ebyen, pou 2, 3 mil goud, ou chwazi vin tire sou popilasyon an. N ap pran nòt. Ou fè anpil bavure deja lapolis. Malgre sa, popilasyon still rete, li rete li tolere w. Tout moun konnen bavure lapolis yo. Lapolis tiye yon jèn gason nan Pele Simon, yon jèn ki gen chans. E pa tout jèn ki gen chans sa. Lè w pran yon jèn ki te ka vin sèvi peyi a. On jèn ki gen yon mas konesans, paske pou rive dezyèm loreya pou depatman, on depatman, sa pa ti koze. Pou wè lapolis griye ti jèn nan konsa, yo griye l konsa, ebyen, e jèn pwostitiye sa la ki nan lari, yo pa menm konsidere yo kòm moun, yo fè l, yo fè l pi mal, y al jete l nan fatra. Ebyen, se pou sa nou menm, Baz 47, Dèlma, nou pran responsablite nou. Nou di ke tout tan Ariel Henry pa remèt pouvwa a popilasyon an, nou menm n ap stil kanpe dèyè barikad nou. E l kòmanse tiye, li pral tiye nou tout. Li pral tiye nou tout pou yo jije l. E y ap jije w, y ap jije w sou plas Channmas. Y ap jije Ariel Henry sou plas piblik pou krim kont limanite. E pou m fini, gon dènye bagay m ap di. M ap di a tout moun ki bò kote Ariel Henry yo, sonje kote yo soti. Tout moun ki bò kote Ariel Henry yo, sonje se la yo te ye la. Yo te nan sektè popilè. Rosemila Petit Frè, men kote yo te ye, nan sektè popilè. Rika Pierre, ou t ap goumen kont sistèm sa deja, ebyen nou wè kisa w fè, ou vann batay mas la. Ou vann batay, ou vann lit pèp la. Ebyen, n ap di. Se yo menm ki te moutre n kijan pou n monte barikad. Yo te di n ke, yo te di n ke, lè Leta an rebelyon kont nou, nou menm, nou pa ka gade Leta konsa fò n tounen rebèl. Ebyen jodi a la, yo menm ki te ban n taktik goumen, yo menm ki te ban n kijan pou n defann tèt nou kont Leta, ebyen nou wè moun sa yo, kounye a se yo k sèvi bandi pou tiye nou, pou detwi nou. Ebyen, ebyen nou wè l. Nou wè, ou wè yo? Men yo, men pwojektil yo. Pwojektil yo. Nou wè yo? Nou wè yo. Nou wè yo. Nou wè yo. Sa vle di, nou menm Baz 47, ki se avangadis pèp la, nou di l, nou sèmante sou lavi nou. Nou sèmante sou fanmi nou menm pou nou di ke n ap kanpe la tout tan Ariel Henry pa fin tiye nou tout oubyen l pa remèt pouvwa nou p ap deplase sou barikad nou. Mèsi. On sèl bagay n ap di tou menn, si lapolis la pou l sèvi ak pwoteje, li pa ka ap tire sou on popilasyon. On senp bagay, si polis ap tire sou moun ki pa ame, se on gè sivil li vle anonse. Men m di nou bagay byen, pa bliye Ariel pa ka kòmande chèf, paske si se doktè li ye se lopital. Medsen pou l al kòmande koulèv vye bagay pou l al plante. A vle di makònen fèy menn. A vle di si grenn bal sa yo e yo menm k ap pete fyèl nou mezanmi. Pa janm bliye kapral Lamò te di nou boulèt se pousyè. Men lapolis, ou fè w ap fè nou mal wi. Se pou ou wi nou te kraze makout wi. Pa janm bliye sa nou te fè makout non mesye. Pou lapolis krèm nan menm. On sèl bagay, gaz la toujou rete la wi, men gaz la olye pou l ta rete la, kounye a l moute nèt. Li di ayibobo.